priye pou m etone, pou m pa jwenn mo pou m eksprime. Oh, Bonjou Dayou, kòman w ye cheri? Oh, bonjou Dayan, kòman w ye menm? Mwen anfòm, mwen gras a Dye. Dat fouti. M genlè deranje w sista. Oh non, ou pa deranje m cheri. Paske w konnen mwen menm lè m ap priye, m priye fò, m pale fò, m panse m ka deranje w. Jamè. Okontrè, se pi byen kontan m sa, se wout levanjil ou pran. Depi lè manman m ak papa m mouri, m pa t ko wè kisa m ta pral fè avè w. Pou gras Bondye ki pran w, m pa gen anyen pou m di. M kontan sa sis, sa w di a bon wi, paske mwen menm, Bondye fè m gras, si Bondye pa t fè m gras, m te ka lage nan tout vye bagay deyò a. Men Bondye gen konpasyon, li pran m, e sa k fè m ka, jodi a m ap preche w, m ta renmen pou menm jan avè m, pou antre legliz tou. Bon, pa gen pwoblèm. Okontrè, li pa fasil pou yon jèn fi antre legliz kounya. Men si Bondye fè w gras la, omwen l a fè m gras nan tou m a suiv ou. M swete sa l ap fè l pou ou. Epi ok sè m, m prale wi. Oh, ou prale? Ou p ap fè yon ti priyè ansanm avè m anvan w ale? Oh sista, n ap fè yon ti lapriyè apre sa pou w al travay an pè. Ebyen ok. Oh, sista, kounya w pral travay? Ale wi sè m. Ale? Ok cheri. Pridan wi nan lari a. Ok baby. Ok, bòn jounen. Ou menm tou. Dakò sè m. Bon. Bonjou. Kòman w ye? Ah, m anfòm wi madam Lala. Mwen e bèl ti gason sèlman w ap fè. Kote sa? Mèsi. Okontrè, pa dat Dayana ap ret tann ou anndan an la. Ou genlè an reta. Se w di a e verite pa nan de sa vre mwen reta wi. Ebyen m te kontan wè w. Ebyen ok pase bòn jounen. Ou menm tou. Dakò. Kyèt mesye, ou wè sa Stanley fè? Li pa janm fini depi maten sa map tann ti gason sa. Bonjou Dayou kouman w ye? Gade tèt ti gason an, bonjou kisa, depi dat map tann ou an. Ou pa fòt mwen non Dayou, ou konnen yèswa m tap pale nan telefòn. Ou te dòmi ta, nan kisa ou te dòmi ta? Ou konnen m tap pale avèk Abi, m tap pale nan telefòn. Ou pap janm kite bay manti ou menm. Manti, sa m di w manti pa vre? Ebyen kòm ou di m anreta, ebyen ann ale. Ou pap chita? Non m pap chita, bon ou di m anreta m oblije chita, ann ale. E sa w te bezwen fè nèk parèt pou n t ale paske depi maten m ap tann ti gason an. Ann pale nan wout la, ann ale. E sa k fè w te vini nan lè sa ke w vini an wi? Tèt ou tankou. Palan de sa, ou konnen, m pral fè yon sispann wi nan afè al nan jèn detanzantan. M pap, m ap toujou al legliz le dimanch wi, men al nan jèn nan vèy de nwi, m pap kab non. Paske, seksyon sa, fòk m pran tan, fòk m gen tan pou li pou m etidye, paske m pa vle gen, m pa vle gen repriz non ladan. Waw! Bon e vre, paske pa nan se sa vre. Bon, chak jou nan jèn vre, men ou nan vèy de nwi, men sa pa ba w tan pou etidye. Non. Fò pa pale konsa wi, jan w ap di chak jou m nan vèy de nwi an, sèvis Bondye wi. Non, menm si se sèvis Bondye, fò w pran tan w tou pou etidye. Fòk ou priye, fòk ou priye, sa konte tou, Bondye ap ede w, lè konsa li wè w enterese, w gen volonte, l ap ede w. Yeah, m konprann sa w di a tou, men tou Bondye di w veye priye, men fò w mete w tou, fò w toujou ap etidye tou, pa ka rete nan vèy de nwi chak swa. Bagay sa fò w pa ka etidye, w ap, mwen menm m pa janm gen repriz nan matyè m yo, men an ap mache non. Ebyen wi, e sa wi, e sa k fè kounye a menm le dimanch, menm legliz ou kòm pa al ankò. Ah, e pa vre, m ap Ou pa bay tan w, wi, ok, wi, ou pa vle gen repriz, men fò w al legliz, fò w priye Bondye tou. Yeah, m al legliz, m toujou al legliz wi. Ou toujou al legliz? Oh wi. M wè sa wi. Ou menm. Oh, palan de sa, gade, men mari w ap tann ou deyò a la. Ki mari sa? M te marye? Oh. M te di sa, m te envite w nan maryaj mwen? Oh, mari w li ye w ap di sa. Ebyen ou menm ou fè kòmsi w pa wè Dayou ap tann ou la. Ah ben. Ya, mwen beyi w, mwen beyi w, beyi w, mwen beyi w. Ou tèlman ap fè m pale, ou fè m, e prèske paske ou di m ke afè bay legliz ou detounen ou pa prale a, ou fè m ap di Dayou. Beyou ap tann ou. An palan de sa, vrèman, mennaj ou a toujou al legliz, pa vre? Waw, sa w gen ou fokis de mennaj mwen an konsa, kòman pou m pa al legliz? Ah, men ok, m kontan sa, ann al koze. Waw, m pa konprann ou menm. Bonjou. Bonjou Beyou. Kòman w ye, kòman w ye? M ki ta fò ba ou. M pran lanmò. Baby, kòman w ye? Bon, apa w pa ekri m maten an? M te leve maten an. Èske w pa t pale avè m? Se tout maten m ap pale avè w. Non, w t ap pale avè m a 3 zè, men m panse lè w leve ou te ka ekri m. Se m leve tèt fè mal, sa fè m bliye ekri w. Ou toujou gen tèt fè mal. Men fòse m fòse m vin nan kou a la, tèlman tèt mwen t ap fè mal. Men bon, ok. Bon, sa k pase menm? M wè sèjousi w on jan avè m. Sa k pase nan relasyon an? Ah, pa gen anyen cheri, jis ou konnen, pa gen tan, n ap etidye, fatig. Mwen menm tou m ap etidye. Ah, m pa gen menm pwa avè w cheri, sa ka rive ou menm kò w efouye, ou pa konprann mwen gason menm, pitit la, ou pa konprann. Sa s on rezon pou w lage m konsa? M pa lage w, bon m toujou ap pale avè w, m toujou ap ekri avè w, pale avè w, jisteman ke m ki tan, wè m toujou la, ou konnen nou gen yon egzamen nou pral fè la, pa ka pede peye fò bay pou nou. Wè sa m di w? M konnen gen egzamen an, men pa pou rezon pou lage m konsa. M gen enpresyon maten an, si m pa t vini m vin salye w, ou pa t ap menm salye m. Bon, m te vini m tou fatige, cheri, m wè m tou sou tou boke, cheri. Fatig pa ka fè w pa salye m, kounye a fatig ka fè w vin la, si m pa vin salye w pou w pa salye m. Bon, w te fè sa, cheri, pa gen sousi, poukisa w pede pale, fatig, fatig, bagay, cheri. Non, paske m wè sèjousi w chanje avè m konplètman. Cheri, m pa chanje, m di w m pa chanje, men ou konnen m tou fatige, sa m di w. Sa w gen w monte leton sou mwen konsa? Pa monte, si w fè m fache, lè w ret nan yon sèl bagay fatig, m ret nan yon sèl bagay, m pa vin salye w, m pa vin salye w. Kounye a, si m ap pale avè w de mwen menm, fò w oblije fache konsa? M ka chita? Wi, ou ka chita isi. Genlè si m pa t vin salye w, ou pa t ap fè sa? Kòman m te fè sa? Ou pa t wè m te vin salye m? Ou pa respekte orè m? Ya m konnen se yon rèn ou ye, men m t ap fè sa wi, men m te jis gade, m panse se ou menm ki t ap fè sa anvan. Ou pa t menm bezwen di m pou konnen pou sal pou vin salye m epi w vin mache sou mwen al salye m. Epi m te chita la e tann m ap tann ou vin salye m. Antouka, kijan w ye menm? Tout bagay anfòm? Gras a Dye. Byen. Se pou ou. M kontan wè l. Tout bagay byen. Ak plezi. E yè swa m ap rele w, m wè telefòn ou fèmen apati de minwi. Sa k pase? Minwi? Ya. Pa di m yè swa w pa priye pou w fè minwi pou w ap rele m. Ou konnen depi l fè minwi, se lapriyè m ap lapriyè. Ya, m te gentan priye vè 11 è a, men piske m gentan konnen ke se lè pa m nan, m te gentan konnen w ap fin priye lè sa a. A minwi, m poko ka fin priye a minwi, m nan lapriyè. Ya, mwen te jis rele w pou mwen te ka pale a sa mwen te mande w la. M pa t jwenn. Pa di m se sou menm bagay sa w bezwen retounen ankò non. W ap di sa n te pale a. Kisa m di w? Poukisa w pa konsantre w plis nan lapriyè? Priye cheri. A minwi w ap rele m pou sa n te pale a, se ke w pa priye. Sa fè m te rele w a minwi paske m panse se lè pa m nan. M pa di w kalme w. Ou konnen nou ap sèvi Bondye. Nou sipoze yon modèl, yon egzanp. Nou poko marye. Fòk ou retire bagay sa nan lespri w. Ok, eskize m pou sa, m pa konnen si sa deranje w poutèt m te. Li pa deranje m. M toujou la pou ke lè w di yon bagay pou m fè w konnen li pa bon paske se mwen menm ki limyè w. Men cheri, ban m di w, ou konnen ke nou gen dezan depi nou renmen. Sa vle di, menm yon ti touche, M pa ka touche w? Hein? Menm yon ti bo m pa ka fè pou ou? Ou pa konprann cheri, nou gen 2 zan depi nou renmen se vre. Men fò nou fè sa k bon devan je Bondye. Si n ap sèvi Bondye, nou pa ka fè bagay pou nou deplèzi Dye non. Nou gen, ou gentan konnen sa pa bon, m konnen l pa bon. Si w fèb, m sipoze la pou m ba w fòs. Li pa bon. Donk, lè nou fin marye, nou ap antre nan relasyon, men nou pa sipoze al nan relasyon san ke nou pa marye. M ap toujou la pou ou. M p ap fini, ou p ap fini, nou la. Okontrè, Bondye ap toujou ede nou. Priye pou Bondye met fòs nan feblès ou, pou retire bagay sa nan lespri w. M ap la pou ou, aprè w ap gen tan pou jwi m, cheri. Ou twouve sa nòmal, cheri? Li nòmal. Li nòmal, cheri. Se sa Bondye vle. Poko, nou se yon wobo yo pwograme? Cheri, nou pa wobo. E pa wobo. Poko, menm yon ti touche, ban m di w, se mennaj mwen. M pa an kachèt avè w, cheri. Ou vle touche m? Menm yon ti touche, menm yon ti bo, m pa ka fè, m pa ka anbrase w. Kisa? Ki touche ou bezwen? Ki touche ou bezwen pandan ke nou poko marye? Kisa w bezwen? Ou vle tonbe nan plis peche? Konbyen fwa m di w bagay sa yo pa bon? Priye, priye, vini lakay mwen chak jou, m ap priye ansanm avè w pou m mande Bondye pou l met fòs nan feblès ou. Paske m pa konprann ou menm, m ap pèdi mari mwen. Ok cheri, mwen konprann sa w di a. Ou fè m desi de ou. Non, non. Ou toujou ap pale yon sèl bagay ki nan lespri w, sèks, sèks, sèks. Ok, eskize m. M pa fache. M konprann, m konprann. M pa fache, m konprann ou tou. Men fòk ou ka wè ke si n al fè sa kounye a, nou pral tonbe an peche. M p ap ka priye ankò. M p ap ka ba w fòs pou lapriyè ankò, epi men kòman n ap wè lavi nou k ap degringole, nou pèdi relasyon nou avèk Bondye, epi men kòman. Kisa, ou vle nou tonbe nan tout sa k pa bon? Non, fò nou avanse. Ya cheri m asepte a tout sa w di yo. E pa m di w m konprann? Kisa w ap fè ankò? M toujou fokis sou lapriyè m. Men w plis fokis sou bagay sa. Li nan tèt ou. M gen enpresyon tankou ou konnen m ap pale anpil, ou fè efò ou lapriyè, ou bat bouch ou, ou pale, men ou pa priye vre. Lè w priye, ou li, ou lapriyè, epi ou kapte, ou pa fè sa. Ou wè si w te kapte bagay sa w t ap di a madanm mwen lè nou fin marye, l ap gen tan pou mwen, m ap gen tan pou li, l ap la pou mwen, l ap la pou li. Cheri, ou konnen se lòm nou ye, lachè e fèb. Se jis ke ak konkou lapriyè, nou kapab jis. Cheri, m konn sa, men nou ap lite, ok? Ou vle lite ansanm avè m? Ya, paske mwen. N ap priye Bondye plis. Nou p ap kite sa rive, cheri, ok? Ok. M pa fache. Depi kilè l te konsa? Ou te vin sou diskisyon, fè diskisyon avè m la? Non, m pa t vin sou diskisyon, men dabitid ou te konn leve ou ekri m pou salye m nòmalman, m konn ap parèt la ou salye m nòmalman. Maten an ou pa ekri m, e answit si m pa t vin la vin salye w, ou pa t ap fè sa. Ok, èske tout maten an m pa t ap pale avè w? 3 zè di maten m ap pale avè w. 3 zè di maten m t ap pale avè w tou. Men mwen m ka. Se pa yon rezon pou lè w leve pou w pa kite yon bonjou pou mwen. Sa ka rive m fatige, bon mwen m vin lekòl la, men gen tan m vin la di kou a pral kòmanse la so. Ou fatige, m byen fatige tou. Men kou a menm lè nou ta dòmi. Men pwofesè a fèk pase la, so m prale, kou a pral kòmanse. Ou prale? Wi, m prale. M mèt ret tann ou? Non, pa bezwen tann mwen, ou fatige depi a 7 è di maten w la so sa repoze lakay ou. Non, sa pa bon pwoblèm non si m ret tann ou. Non, m pa ale. M pa ale paske m ap desann avèk Dayana li menm nan. W ap desann ak Dayana? Wi, lè lekòl la la sa m tou desann ansanm. Wi, si w gen travay pou al fè yo, gen manje, ou konprann? Ok. Ebyen ok cheri, babay m ale wi. Oh Stanley, se yon bizou. Bye. Bye. Sa w genyen Jerry? Hein? Sa w genyen toudenkou m fin pale avè w m wè yon jan ou pa nan po w sa k pase? Ou pa dakò ak sa m di w la? M pa gen anyen non Dayè. M pa gen anyen. Men e pa konsa m konnen w konn ye, sa k pase? Bon ou konnen, yon moman pou w an jwa, yon moman pou w jis ou kouloutou. Ou kwè e sa? Ou kwè e moman sa? M pa kwè wè ke m pa gen okenn etranje chita bò kote m nan pou m ta gen yon lòt lide. Ok. An palan de sa, m wè w pa janm al nan jèn yo ankò. Sa k pase? Ou pa janm ale. Ah ou konnen cheri, ou konnen gen kèk bagay ke lè pou m ta al nan jèn nan, m ap etidye epi. Sa vle di ou pa pran yon ti tan pou jèn nan, menm lè ou te ale, ou konnen ou gen pou etidye. Ou pa konnen si w al nan jèn nan, ou priye, Bondye ap ede w plis. M konnen Bondye ap m konnen Bondye ap ede m plis cheri, men ou konprann, fòk mwen jis fokise pou m pa anreta nan sa m ap fè a. Men ok, ou te ka pa fokis twòp, men ou pa ale ditou, ou pa ale menm. Antouka, vandredi si Dye vle ap gen jèn, ou pral ansanm avè m. Oh, vandredi a kilè? Ah ou konnen deja, wè men ou bliye tout bagay. Ah Non, m panse, ok. Pa gen pwoblèm. M ap vin chèche w, m ap vin tann ou wi. Se tout yon plezi ke m wè m pral akonpanye mennaj mwen epi nou pral priye ansanm pou rèv nou, pou pwojè nou. Sa fè m kontan. Yeah. Ebyen ok, ou prale. M asire nan ou ke ou prale. Yeah, m prale. Depi wè m di w m prale. M pa ka ba w manti cheri. Ok, m kontan. Lè konsa m santi m gen yon mari ki fèm, ki avè m, tankou lè m di l yon bagay, li aksepte. Lè konsa Bondye kontan, l ap ede nou plis. Ya, egzakteman. Se jis respè a, se konsa l ye. Se sa l ye. E a kilè w te gen pou w al nan kou a? A dizè wi cheri. Li rive wi. Men l fèk dizè, m fèk wè pwofesè a pase la, m prale wi. Li fèk dizè kounya. Ah, mwen menm kou pa m nan se a setè l te ye, so m gentan fini. W ap tann mwen? Oh non cheri, m p ap ka ret tann ou. Poukisa w p ap ka ret tann mwen? Paske gen bagay enpòtan m pral regle cheri. Ki bagay enpòtan konsa ki fè w pa ka tann mwen pou n al ansanm? Ah cheri, m di w m p ap ka ret tann ou. Paske gen lòt bagay serye m pral regle. Ou konprann? Jiska prezan m pa konprann. Gen bagay enpòtan w pral regle ou pa ka tann mwen. M di w m p ap ka ret tann ou. Si m te ka ret tann ou, m t ap ret tann ou. M pa konn ret tann ou. Men pou le moman m kapab di w jodi a m p ap ka rete. Antouka, lontan w pa t konsa non. Pou le moman m pa janm chanje non. M toujou menm jan. Ebyen ok. Ya, ale, ale, jis ale pou pa tèlman rive an reta pou ka. Kòman sa w pa janm fè yon ti souri menm tout tan sa nou fè ap pale yo? Ah cheri, m di w gon jou pou souri, gon jou pou karaktè. Avè m gon jou pou souri, yon jou pou karaktè. M pa gen avè w cheri. Lè ap kouri cheri, bat pou ale m pare. Antouka w pa t konsa. Kòman menm ye cheri? M toujou menm jan. M pa chanje. Antouka ebyen ok. Ok. Oh, Stanley. Sa k ap fèt nèg Jerry? Sa k gen la? Ya. La m vin pase chache la. Ah, pou l ale nan kou a? Wi, paske li a m wè pwofesè a pase la. Ou pa konnen pou salye m? Ah, m te avè w deja, m ap di pou salye m. Fò toujou salye m, nou twò zanmi. Yo, pa bliye pou foutbòl la non apa. Game nan? Hein? Ap vin yon flow. Yo, palan de sa, di Jeff sa tou. Ah, misye koken li ye, wi, men. Ok, men yo. Ebyen, Ebyen, pou semèn nan, men nou Ebyen, ok, nan weekend nan, baz. Nan weekend nan. Yeah. Ah, sure. Ebyen, ok, m ale, baz. Ok. Yeah. Fè atansyon, man. Ebyen, ok. Ok, man. Yo, gen 2 zan ke depi m renmen avèk fi a. M pa ka fè yon ti bo pou li, m pa ka touche l, m pa ka karese l. Sa vle di l pran m pa pou anyen menm. E m gen san mwen menm. L ap pale m de legliz, legliz. Pastè a menm li menm li pa fè bagay? Hein? Kounye a la m oblije m al deyò a lè w tande sa, m pa gen respè pou li. Epi e l ap pale m de maryaj. E m poko konn, m poko menm m pa konn si l fi ak si l pa gason. Syela. Antouka. M ap wè kilè l ye. M ap swiv li tou. E nan jèn li rete.